Bienvenue encore une fois sur Gary Baba Créole. Jodi a se yon plezi ankò pou m avè nou, pou m pote enfòmasyon. Kòman ou kapab fè rechèch sou non ke ou ta dwe bay biznis Ozetazini, de fason pou pa an konfli avèk non ki egziste deja. Ou gen dwa renmen on non epi li te pran. Kòman w ap fè konnen sa? Se nou pral pote enfòmasyon sa yo pou ou toutswit. Bay yon biznis on non se yon bagay ki trè enpòtan. Se sa k fè avan menm ke w ale nan IRS pou al fè yon demand de EIN number, ke se nimewo biznis oubyen nimewo pou travay Ozetazini, ke se swa fizikman oubyen a distans, ou dwe fè yon name search. Si se sou non pèsonèl pa w, ok, non an, y ap toujou ba w yon EIN number sou non w. Men si se sou yon lòt non, sa peut arriver ke non sa egziste deja. Donk toutswit m pral montre w 3 gran fason absoli ke ou kapab fè rechèch sou non yo pou konnen èske non sa te an sikilasyon, èske non sa pa t pran. Ret branche, n ap vin avèk enfòmasyon sa pou ou toutswit. M kapab di w ke youn nan fason ki vrèman se Google non an. Google non an, w al sou Google pa egzanp, jodi a m pral pran 2 egzanp avè w. M pral pran yon egzanp kote ke yon non ki pa egziste epi yon non ki te egziste deja. Donk ou pral wè repons ke sa w pral jwenn. An nou di ke m al sou, m ta renmen bay, m ta renmen fè yon biznis, m ta renmen rele l Wowoli, ok? M ta renmen rele biznis lan Wowoli. Kisa m al fè? M al sou Google, m tape Wowoli. Ok, lè m tape Wowoli, e m jwenn ke se yon dous, se yon tablèt an Ayiti. Men, ok, si m ta ajoute wowoli dòt com dèyè l, m wè sa l ap fè. Lè m ajoute wowoli.com, m pa vrèman wè yon website pou sa. Donk, alarigè, w wè non sa, se pa yon non ki ofisyèlman ki retni oubyen ki patante. Donk, men se yon non ki trè koni an Ayiti. Lòt fason, alò, si w nan state ou, kounye a la, ou pral fè yon biznis, an nou di ou ta pral rele biznis lan Wowoli. An nou di, menm lè w te nan nenpòt state, gen nan website yo genyen 2, gen website governor a e gen website Secretary of State lan. So, afè, kan tout bagay ki konsène zafè biznis, ouvè biznis, papye biznis, se Secretary of State lan e ke w dwe ale, sou website sa w dwe ale. Si w ta New York, si w ta New York, vwala, men website ke w dwe ale. E, ya, New York Department of State, ok, w ale ladann e de la etan, w ale nan seksyon biznis, ok. W ale nan seksyon biznis, sa se yon egzanp m ap ba ou, epi w ale nan business search, nan database lan, ou tape non a di. An nou di pou non ke m pran, m ap pale, m pral pale jodi an, e m ap fè yon rechèch sou non sa, an nou di m te di Wowoli, ok, Wowoli. M ap wè sa New York ap di m de sa. E fò m antre yon captcha pou website New York lan. Li ban m yon captcha pou m antre, 190 68, depi m fin rantre l, epi l ap ban m repons. Vwala, li di pou biznis la, pa gen okenn biznis ki egziste nan non sa. Donk, si w ta New York, ou t ap fè yon biznis ki t ap rele l Wowoli, pa egzanp, kèlkeswa non pa w chwazi an, se konsa. Donk, depi w wè pa gen, li pa egziste, donk ou ka itilize non sa. Ou pa pral gen okenn pwoblèm, yo pa pral rejte papye w, donk non sa ou ka kenbe l. Ok, bon, m ale nan Massachusetts, pa egzanp. M ap tape nan state database la, m ale nan search name, ok, e m pral tape Wowoli. Wi, m di l search. Nan Massachusetts website la, li pa ban m okenn captcha, donk m ka di l search entity name. Lè m fè, li di m no records found. Try a new search using different. Donk pa gen record ki found pou non sa. Donk sa. Bon, m mete yon egzanp, pa egzanp, yon non ki egziste deja. Bon, m mete non, pa egzanp, Microsoft. Ok, ou konnen se yon non biznis ki komen, m ap al wè sa li di de li menm. Egzanp, non sa wè, gen yon pakèt biznis, yon pakèt biznis ki pote non Microsoft Corporation ou konnen an, ok. So, yon non konsa, ou jwenn repons pou li. Donk, lè m te tape Wowoli, m pa t jwenn okenn repons pou li. Donk, yon non konsa, m pa ka itilize l. Swa itilize l, fò w ta fè yon pil modifikasyon, paske ou wè majorite la gen 3 mo ladan yo. Microsoft for International, Microsoft Services, e mo, so, yon non konsa ou pa ka itilize l. E youn nan lòt kote ankò ou ka chache, ou ka fè yon name search, se nan United States Patent and Trademark Office. So, lè w ale ladan li, demare depi o kòmansman, ou fè, w al nan trademark nan website la, ok, ou seleksyone trademark, w ap wè, w ap vin tonbe la, w ap al nan TESS la, sa di Search Trademark Database. Donk, lè w klike sou li, li pral ba w fenèt sa yo. Ou gen dwa kounye a la Basic Word Mark Search New User. Donk, si m ta pran premye sa a, bon, ou ka chèche non an swa o pliryèl, ou gen dwa mete l e ke li te moun ki te itilize non deja, li ta vivan oubyen dead, mete l, m tcheke l, pliryèl ou sengilye, m tcheke l. Epi an nou make, pa egzanp, Wowoli. Non ke m di w te ka, pa egzanp, se yon egzanp. Ou menm w ap mete non ke ou ta renmen bay biznis ou. A, li di w no test record were found, pa gen ankenn kritè ki match e bagay sa. So, an nou kounye a m pral fè yon egzanp a yon non ki egziste deja, m sipoze Microsoft, pa egzanp, oubyen Coca-Cola, epi nou pral wè ki repons l ap bay Microsoft. Ok, wè, gen anpil ki itilize. E ladan yo, gen sa, nan bò sa w ap di sa ki moun ki vivan, moun ki mouri, ki te fè mande pou don sa. Sa vle di, lè yon non konsa, ou oblije pa annik itilize l konsa, ou oblije swa modifye l, mete yon lòt non, yon nimewo, plizyè mo ladan l. Alò, pou tout 50 state yo, an jeneral, se similèman, se konsa ou kapab fè yon name search, paske pratikman se menm bagay la, a aksepte yon ti diferans de plis. Donk, li enpòtan pou fè non rechèch sou non biznis ou, paske ou pa ta renmen lè w kòmanse byen lwen nan pwosesis papye w, epi pou state lan rejte w. Ò, se papye state lan ki pral pèmèt ou al nan bank avèk sètifika òganizasyon ke ou pral genyen an, e oubyen sa ou ta rele atik dòganizasyon an, pou al ouvri kanè bank, e kont an bank pou biznis ou an, se ki trè enpòtan, paske sitou si w aletranje, ou pa Ozetazini, ou vle fè biznis nan peyi a san ke ou pa nan peyi a, oubyen, m te ka di ou vle travay tou. Donk, kont an bank lan enpòtan pou ou, paske se mwayen sa pou w resevwa lajan e si w bezwen peye yon bagay pou peye. Donk, fò w ka fè banking online easy. Donk, e sa k fè, pou demare biznis Ozetazini oubyen pou travay Ozetazini, kèlkeswa ou nan peyi a oubyen ou deyò peyi a, ou pa, kèlkeswa ou ameriken oubyen ou pa ameriken, fòk ou gen yon kont an bank. Li vrèman enpòtan. Donk, se te tout osi senp ke sa. Se fason sa ou kapab, se enfòmasyon sa m te pote pou ou, pou w kapab fè name search. Donk, si w poko subscribe a channel la, m ta mande w pou fè sa, paske ap toujou gen anpil videyo ki konsènan zafè biznis. E ou renmen videyo a, pataje l a yon zanmi w. Tchaw tchaw, a la pwochèn.